Si w pa gen dan w pou w lave, al lave dèyè w. Si w pa gen dèyè w, pran manman w, fè manman w chita, fouye tèt ou anndan manman w, al detike vè nan bouda manman w. Solo Promo Haiti. Si w gen timoun bò kote w la, fè l deplase oubyen deplase bò kot timoun nan. Yon sèl fason ou ka rete bò kot yon timoun pandan w ap gade videyo sa a, mete yon kas nan zòrèy ou. Ou ka imajine w, Fednaelle François ki se yon modèl pou yon pakèt moun, Fednaelle François gen yon pakèt timoun ki renmen l, Fednaelle François aktris pa w la. Kounyè a, si w ap tande vwa l, ou oblije deplase bò kot timoun yo. Anpil moun p ap kontan, konsa tou anpil moun ap kontan. N ap di w nou pa ret avèk pyès moun, n ap di w nou respekte tout moun ki fè efò pou l mete tèt li wo e nou respekte tout moun ki travay pou sa l ye jounen jodi a. N ap di w sa, men nou pa rete avèk pyès moun ki travay, nou pa rete avèk pyès moun ki mete tèt li nan nivo ke l ye a. Nou koube nou byen ba devan chak grenn abòne fidèl nou yo ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje link videyo yo tout kote avèk zanmi, fanmi. Ou menm, si se premye fwa ou pase sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Solo Promo Haiti a. Gade byen, èske ou retire ti klòch la sou pèsonalize? Mete l sou tout. Tout videyo n ap lage pou w ka jwenn tout. An nou kòmanse avèk yon fanatik avan kote ke Fednaelle François li menm ki te pase nan yon entèvyou, fason li t ap pale de Ricardo Nelson, fason li t ap pale de sitwayen sa ki se Lion, ebyen anpil moun pa t kontan fason Fednaelle t ap pale de moun sa yo. Kidonk, nou tout konnen Ricardo Nelson se papa pitit Fednaelle François. Alò, si l gen yon fason li t ap abòde yon kesyon, m panse li pa t dwe deranje ni Ricardo Nelson e l pa t dwe deranje ni fanatik yo. Bò kote pa Lion tou, si yo te poze l yon kesyon sou Lion, li pa dwe deranje fanatik yo, konsa tou li pa t dwe deranje ni Lion, paske moun sa yo te gen yon vi ansanm. Ebyen se la nou menm n ap di bagay yo jan yo ye a. Gen yon fanatik li menm, aprè Fednaelle te fin fè yon gwo deklarasyon nan entèvyou a, fanatik la pa t kontan fason Fednaelle te pale a. Ebyen se la, fanatik la di konsa, Jiskaprezan, jan m ap gade la, François Fednaelle poko prè pou l pale an piblik. Manzè ap pran ti koze atè pou l ap repete. Manke matirite toujou, li pa sonje kiyès ki èks li. La, fanatik sa vle fè w konprann ke yo poze Fednaelle kesyon sou èks li. Li fè konprann ke li menm li pa sonje moun sa. Non. Yon moun ou te avèk li. Se sa k fè ou pa janm twò gran pou aprann, tout moun ka ba w konsèy, ebyen bò kote pa Fednaelle li pa pran konsèy. Yon moun ou te avèk li, ou gen dwa di wi se pase, men kijan sa te ye, antouka nou pa vle tounen sou lepase. Yow, sa ret la! Ebyen, pou fanatik sa te kontinye, li di ankò, pandan nèg la pran w ak plizyè timoun, la misye vle pale de Lion, Lion pran Fednaelle avèk plizyè timoun. Nan plas sa, mwen panse ou te ka di bon, sa gen 1 an, se pase, mwen pa anvi pale de sa. Se te yon eksperyans ki pa mache. Paske, se kite w te kite ak papa pitit ou, ou te al avèk nèg la. Gen kèk bagay, Fredly Jean Baptiste, o wi nou gen yon relasyon. Li se manadjè m, mwen se atis li, sa pa gen sans nan plas sa ou te ka di, donk mwen ak Fredly pa ansanm. Se te yon zanmi pou mwen ki vin devni manadjè m, donk ki ede m anpil. W ap toujou jwenn moun ki ka di nou ansanm, men m ap di moun sa yo, nou pa ansanm, pa gen anyen mwen menm avèk Fredly Jean Baptiste. La m panse se yon bon chemen ke y a mete Fednaelle François. Ebyen, Fednaelle François li menm, li lage bagay yo nenpòt jan n vle, epi li pa vle pou moun ba l konsèy. Si ou te avèk Ricardo Nelson, ou gen yon jan pou pale de li, kit yo vle l, kit yo pa vle l. Ricardo Nelson ka tout bagay, men pa janm bliye li se papa pitit ou. E ou chita ou fè 2 pitit pou Ricardo Nelson. Sèke bagay yo t ap mache. Bò kote pa Lion ankò, Lion pran w avèk 2 timoun sa yo. Fason ou t ap vann Lion sou entènèt la, fason Lion t ap vann ou, se kèlke choz. Anpil moun te anvi gen yon relasyon epòk ou menm ou te avèk Lion. Jounen jodi a, ou pa ka parèt nan yon entèvyou epi pou w ap mal vann Lion, pou w ap mal vann Ricardo Nelson. Yow! Se pase, men sa pa enpeche ke ou pale de moun sa yo men. Ebyen se la, nou gen Fednaelle François ki ta pral reponn ki di konsa. Li tag moun nan, yow al bwose dan w, pa pale de pitit sou moun, pati, pa tag mwen, pitit mwen pa manje rès moun ok se moun ki manje rès yo sou moun. La, Fednaelle di fanatik sa pati. E l fè konnen ankò, pitit li pa manje rès moun, se moun ki manje rès pitit li. Ebyen la, Fednaelle gentan atake antouraj li. Paske si l di se moun ki manje rès pitit li, ou menm ki nan antouraj Fednaelle François, la, si w te konn jwe ak timoun yo, ebyen se ou menm ki manje rès timoun yo. M di w sa anpil moun p ap kontan, anpil moun ap kontan, men nou menm jan bagay la ye a, se konsa nou lage l. Pa bliye nou se Solo Promo Haiti. Mezanmi an nou prezante w yon bout voice. Gen moun ki di se bagay ki pase, gen moun ki di li apèn di l. Men kit li pase, kit li prezan, pa bliye Fednaelle François se yon aktris. Si w pa gen dan w pou w lave, al lave dèyè w. Si w pa gen dèyè w, pran manman w, fè manman w chita, fouye tèt ou anndan manman w, al detike vè nan bouda manman w. E m di w li, m di w li a tout kè m, paske nou enmède tou bouda m twòp, oke. Èske w tande sa m di w la, nou enmède bouda m twòp. Ban m di w bagay, ou menm a tout Ricardo chyen parèy ou an. E m ap di l a tout kè m, al di chyen parèy ou a, kisa l konn de pitit Fedna yo, kot pitit Fedna yo abite, kote yo lekòl, e kisa pitit Fedna yo fè pou yo viv. Salopri a kanpe sou rezo li ouvè djòl santi l la l di konsa l pa konn anyen de pitit mwen. Kounya pou nou menm n ap vin enmède bounda m, li pa konn anyen de vi m, li pa li pa an konvèzasyon avè m, li bloke m tout kote, m bloke l tout kote. Kòman l fè pran swen pitit? Pa janm bliye Fednaelle trete Strong ki se papa 2 pitit li, bouch li santi. Men mwen menm m pa ka di bagay la jan l ye a tèlman m twouve l dwòl. Pou Fednaelle ale pi lwen, li di ankò demwazèl la pou l al lave dèyè l, yon fi parèy li. Fednaelle ankò di pou l mete manman l chita pou l retire vè anndan manman l. E l di Strong se yon chen. E l di Strong pa konn ki kote pitit li yo lekòl. Ebyen, di m kisa ou panse? Kounye a la ou menm ou p ap kontan? Se sa Fednaelle di a, se li menm nou bay. Men Fednaelle, konsèy m te kapab ba w, kòm ou menm ou pa renmen pran konsèy, gen yon jan pou pale de ni Strong, gen yon jan pou w pale de sitwayen sa ki se Lion. Paske nèg sa yo te nan relasyon avèk ou pandan Strong li menm li se papa pitit ou e Lion li menm li te pran w avèk 2 timoun. Epi imaj w ap vann sou entènèt la, se pa li menm ou bay jounen jodi a. M pa gen pwoblèm, pa gen moun ki pa fè erè. Men fòk ou toujou mete nan tèt ou, chak erè ou fè, ou dwe aprann e ou dwe pran konsèy. Depi w ap panche, w ap toujou jwenn moun k ap mete w kanpe dwat. Antouka, se konsa Fednaelle li menm li te reyaji avèk fanatik, se konsa li te reyaji avèk papa pitit li, se konsa li te reyaji avèk Lion. Ou menm ki se fanatik, di m kisa ou panse nan kòmantè sa. Pa bliye pataje link videyo sa tout kote avèk zanmi w fanmi w, like, kòmante. Tchaw tchaw a la pwochèn, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.